Yo! Yo! Ou wè lè m di w nèg sa k ap vin anlè a la. Lè m di w n ap fè bras, ou panse se pa vre. A monchè. N ap fè bras. E pa miche ap vin anlè a la. N ap jere, n ap mande miche yon bagay bon. Pa pale. N ap brase miche. Jan m wè miche la, li ka gen bagay nan men l, ou konn sa m ap di w la? Pa li ka gen, gen menm. Miche gen bagay nan men l. Mwen wè la, m avèg. Ou se ou k ap mennen m, ou konn sa m ap di w la, w ap pale pou mwen. Pa pale. Kon m pale w. Avèg la ki te bezwen w. Oh. Avèg misye ye menn? Wi. Misye. Monchè, yon ti bwas nou te bezwen nan men w la. Depi maten, nou pa fè sik, nou pa fè sèl. Mesye, mwen, m pa mache ak lajan likid. Sa vle di, mwen lè m nan lari, m toujou nan lari, e dèfwa m a la rechèch de moun pou m ede travay, menn. Bon, mesye, pandan m wè nou la, m te byen panse se de nèg ki ka bezwen travay. Rive m ap rive sou nou la ak yon kè kontan paske m bezwen, m gen de plas nan travay la ki vid la, m bezwen moun mete ladan yo. Oh. Se byen malere. Patwon. Misye avèg. Men piti a sèl la, li pap kay travay la. Sa vle di se de moun m bezwen. Ou travay ak piti a, men ou avèg menn, ou gwo nèg tan sa menn. Jezi vire bagay yo wi patwon. Kòman Jezi vire yo a? Si Jezi te fè Laza reveye nan tonm nan, se pa mwen li pat ka fè wè patwon. Mwen menm banm di w kòman m ye. Ou wè depi se pou travay, m wè klè. Ou wè kan m fin travay, m avèg. M konprann wi. Sa se yon avèg de sistèm. Avèg sa pa la ankò avèg la. Depi se pou travay, m wè klè. Kan m nan chomaj. Ok avèg la, kòman m ye la? Èske m se yon nèg, èske m gen rad sou mwen oubyen kòman m ye? Ki rad sou mwen? Ou met yon mayo jòn, yon pantalon ble, yon sandal wouj. Ou se yon bekàn. Sa vle di ou gentan wè klè? M wè. Se sa gran vre. E èske, ok avèg la, èske mwen se yon bo gason oubyen se yon nèg lèd? Oh. Ou bò son Bondye fè w ak de men. Monchè m panse mwen, m pa gen anpil chans kon wè w pou m ta bo ti gason kon wè w. Avèg la, ou poko janm wè klè tande. Genlè moun ou anvi manje. Si moun di m bo gason avèg la, ou poko janm wè klè. Ah, moun ou anvi manje wi. Ale. Nou pèdi mwayen an.